Hop la. Yo, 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 yo! Fanatik MTL Zo TV yo, what's up, what's up? Se Whip la. M sot pase pa devan la, m t al gade jaden an ke m ap fè an. Nou konnen, pou fanatik MTL Zo TV yo sou YouTube, nou konnen m gon jaden m ap fè, m te lage pou nou. Men la, m poko vle montre nou li paske bagay yo ap grandi. Men la kounye a, m pral gade lòt jaden ke nou poko wè an. M gon jaden tou m te fè pa devan. Nou wè lak lan, lak lan bèl. Depi talè an gen moun ki t ap naje. Seri de moun ki t ap naje la sou lak la. Kankou pwason. M pye atè la, wè. M pye atè. Nou wè? Nou wè? M pye atè an chosèt. So, m pral pase pa devan pou m montre nou jaden an, ok. Se MTL Zo TV, nou pa bezwen enkyete nou, se mwen m la, wè. M toutouni pye atè an bout chòt. M pral montre nou, paske m wè gen ti berejèn ki kòmanse avèk piman ki kòmanse ap vin bay ti piman, ti berejèn, ou konprann? Wè, lòt jaden an la, lòt jaden an la, men m pa vle montre l toutswit. Ou konprann? M pa vle montre l toutswit. Men la, pa egzanp, ok, gade, nou wè, m te wè ti piman, bagay, wè, yo kòmanse ap fè piman. Sa se yon lòt ti jaden apa ke m te fè. Ok, yon ti jaden apa. Nou wè bagay yo. Bagay yo kòmanse ap fè ti piman, wi. Sa li menm l ap fè flè. Sa se yon piman fò. Piman pike. Epi nou wè, sa li menm se yon berejèn ki kòmanse tou ap fè flè. Li pral fè yon ti berejèn. Fè ke m di, o! Paske sa yo m t achte yo pi gwo. Lòt yo, yo menm, sa lòt bò yo, se semans m te fè bay. Bon, nou te wè yo sou stasyon an, sou YouTube, m te fè semans, aprè m vin plante yo. Men sa yo, yo menm, m t achte yo tou grandi nan magazen. So, m te vin lage yo la. Amen. Fè ke bagay yo kòmanse ap vin, ap gwosi. Fè ke m te vle montre nou yo. Konprann mwen. E sa m ap di nou an, se yon djenm sòt ba la m t ap prepare la pou nou la, ke m t ap, kote djenm sòt ba t ap di, yon ti poul k ap kaka. Misye t ap di, tag Tony pou mwen. Ala ti poul, ala ti poul kaka, ala ti poul kaka santi papa. Tag Tony pou mwen. Tag Tony Mix pou mwen. Toutan Tony Mix pa moute m pap fè sa m pral fè a la. Prihe! Ala ti poul kaka santi papa. Ala ti poul kaka tag ah. Depi Tony pa moute m pral kanpe live la. Tag Tony pou mwen. So, m ap travay sou li. Epi m di, ah, pandan m ap travay sou li an, pran yon break, epi m di, bon, ban m ale, m di, ban m ale tcheke jaden an. Epi lè m rive, m wè bagay yo ap gwosi, epi tou m di, bon, ban m al tcheke lòt la pou m te montre nou ti berejèn nan k ap gwosi tou avèk ti piman yo. Men anyway, MTL Zo TV, ou konn sa m vle di nou an, abone nou, pataje epi like bagay yo le mieux que nou kapab, ou konprann mwen. So, fèk se sa, sa se lak la, nou wè lak la dèyè a, ou konprann mwen. E la m ap viv a la kanpay, nou konn sa m vle di w. E se sa m te bezwen di nou tou. M sou yon pwojè la, ok. M ap eseye negosye yon teren pou m ka eseye bati yon kay sou li pou m fè yon elvaj poul avèk kay, ok. Istwa kay la, se gran frè m nan ki ban m ide an, paske misye te gen kay, misye te gen yon seri de bagay, men misye rete an vil, li te oblije debarase l de yo. Yo te kòmanse ap fè twòp kay. Men mwen menm, vi ke m a la kanpay, fè ke la, m ap eseye negosye la yon teren, yon bout tè kèlkonk, pou m ka bati yon ti kay sou li, epi pou m ka fè elvaj poul avèk kay la. Fè ke si tout bagay sa yo, m reyisi konkli yo, m ap pataje yo avè nou pou nou ka wè yo. Ou konprann? Live and direct avèk MTL Zo TV, ou konprann sa m vle di w lan. Pa gen joke bò la. Nou wè ti ekipman kannapèch mwen. M gen 3 kannapèch la. M gen 3 kannapèch la pou lè m pral peche bagay sa yo. So, fèk se sa, ou konprann mwen. Nou wè bagay yo, nou konn bagay yo. Tout moun ki abone a MTL Zo TV yo, nou konn bagay yo deja. Nou wè pedalo a la, nou wè lak la dèyè a la. Gon plaj pa lòt bò an. Fèk se sa man. So, abone nou a stasyon MTL Zo TV a, ok, pa gen blag. Nou tout kote. Nou sou YouTube, nou sou Twitter, nou sou Instagram, nou sou TikTok, nou sou Facebook, nou tout kote, ok. Abone nou. Ok, whip MTL Zo TV 1.